Alo, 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 Boulos. Sa k gen la? Oh, Makeli. Ha, nèg nan pwoblèm la, wi, nèg. Nan kwizin an la, men. Fa, moustik ap mòde m nan tout po ka a mwen, men. Pa ka peye gad di kò, men, ba a fanm hi, men. Hi ap poze m pakèt kesyon la. Ha, m rele w la, nèg. Se pou rezon sa, nèg, m rele w la, e papa. I kò lage manman la, li mon papa. Ni kò di nou konn an afè ansanm avè w non frè. Paske si ou vin di se nou konn nan vòlè ansanm avè w la baz nan. Nou toulede ap nan cho wi menn. Sa vle di se pou bon moun deyò a k pou pwoteje w. Nou toulede pa nan prizon. Ala kisa w vin di m la? Kounya la mwen menm, e m la moustik ap mòde m, y ap ban m yon vye maji bay o janm rive nan vi m, m gen gwo makèt antanke Milye Ayisyen epi pou sa rive maybe ou menm ou chita w ap bwè gwo divin epi mwen menm la m ap pase mizè. Ebyen, kaka fò voye sou ou tande Martelly. Chen. Martelly a wi, krazèt peyi. Oh, dan kaka. M pa nan pale ansanm avè w, paske Boulos nan prizon, tout pèp la lage chay se mwen k ap kraze peyi a, se mwen ki te kraze peyi an. Se ou menm ki lakoz peyi an tonbe nan tchou m, se ou menm ki te konn ap bay bandi zam ki fè gen tout vòlè sa yo nan peyi an. Mwen menm m pa t fè anyen pou m te kraze peyi an. Men Don Kato k ap di l pa t fè anyen pou l kraze peyi, ebyen mwen kraze l. Ede pèp la te konn ede ti kouzen w, kouzin w, grann ou nan ti manman cheri, 27 stad m fè yo, ou te konn al jwe nan yo, pitit ou, m fè w t anlè. Ou pa ka vin pale la, ou menm se kaka ou te konn al voye nan palman, fè palman santi kaka, wè depi lè ou te fin rantre anndan palman, wè palman santi kaka, èske ou janm wè depi lè sa peyi an janm bon ankò? Yo pat sipoze vote yon barak ou tankou s paske se kaka ou te konn manje a bouch ou. Chen. Ey, Martelly, konprann ou jan w ap pale avè m tande. Pa panse ou gen plis kòb ke mwen, ke m pa ka fè yo bat ou non. Gade yon chen frekan mesye, mwen ki fè peyi an santi kaka, e ou menm ki te konn ap griyen tout moun dò yo vin ba w prezidan. Yo, yo, depi avanyè m ap pede rele w ou pa janm pran telefòn nan, pa vre? An, se konsa w kanpe la Don Kato. Se zanmi m ou ye w ap rele m nan. Se prizonye ou ye, m pa ka nan pale avèk yon delenkan. Oh, Don Kato, se ak Reginald Boulos w ap pale la. Se mwen ki bòs ou wi. Ou genlè bliye jan w konn ap vin manje rès manje lakay mwen. Ey, soumoun, manje atè pa di chen mèsi. Se prizonye ou ye, m pa ka annafè avè w. Wi, ou te bòs mwen men ou pa bòs mwen ankò. An, se sa w di? Ebyen oke, pa gen pwoblèm. M pral site non w nan dosye a. Dayè, se mwen ki te konn ba w lajan pou al boule bagay moun ak kraze peyi a. Gade pou wè si se sèl mwen k ap anba kòd. Oh papa Boulos, pa fè sa cheri. Se bouch mwen ki chape ki fè m di w pa bòs mwen ankò. Se yon ti frekan w ye, pa respekte patwon w. Se mwen konn ap touye vè nan vant ou ak tout fanmi w. Paske w wè m nan prizon an, ou panse lavi m fini? Ebyen, kote m ye a la a, m ka voye touye w wi Don Kaka. Ah kisa kap mennen la menm? Se konnen moun sa pa konnen nan ki mizè m ye wi ki fè lap pede anmède kondan m konsa. Alo, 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 Boulos, se Barbecue monchè, ou pa bezwen pè menn. Oh Babe, pitit gason m, ah papa w nan gwo pwoblèm la wi. Se sa m tande wi, men ou bay bouda w twòp pè a, paske ou konnen se ou menm ki bòs Viv Ansanm, ou pa ka lage kò nenpòt fason, fè ice ala ale tou menn. Ah gason m ap pase yon tray la, monchè m konprann nèt, se sou kabann afè m ap dòmi, epi sa k pi rèd la, twalèt la se bò tèt mwen li ye. Oh, anfen wi monchè. Oh, se lè sant kaka sa ou moute menm. Kisa w fè? Ebyen sa m ka fè? Mwen oblije vale sant twalèt yo pou vant mwen te ka plen. Kisa w di m la? Epi you pa ba w manje? Non menn, ou konnen se menm kote ak gwo kriminèl yo mete m, se yon sèl ti repa yo bay. E pafwa, yo pa menm bay li menm. Ebyen se pa kriminèl ou ye Boulos? Kote w te vle pou te mete w? Se pa nan lit w ale nan prizon an. Vagabon, ou fin ban m zam pou m touye malere malerèz, pou m kraze peyi a. Ebyen, fòk ou peye tout mal ou fè peyi a. Vòlè. Yo papa, m tande bagay yo wi bro. Sa w tande a? Ah, m tande li al mabi di li pa bezwen w ankò. Se nan dezè a ou prale pou w ka al jwenn li chamo a. Se pa vre monchè! Florence Boès pa gen kann sa nan bwouwèt li. E li konnen trè byen li pa ka make n deyò nan rèl la wi. E li konnen se mwen ki sipèstè nan ekip la. A kisa w sipèsta a? Ou pa wè m pa pi pran ekip la nèt nan men w, gwo krab. Kisa yo pran nan men m? Bon se mwen k ap bay fanatik yo plezi sou teren an. Kisa w wè m pa pi konnen? Ou pa wè se sèlman kouri sou teren tankou yon ti bourik? Ah, m pa bezwen konnen sa w di m nan la tonton. Yo fout ou deyò nan ekip la tankou chen. Se nan dezyèm divizyon ke w al jwe. Ebyen, Real Madrid k ap pran l paske m deja pran 2 Lig dè Chanpyon deja. Ha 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 ha. Genlè w panse Lig dè Chanpyon se koup dimond li ye. Bon, si w te pran balon dò sa menm, moun t ap klavwa avè w wi tèlman w t ap mache fè djòlè. Bon se vòlè vòlè balon dò nan. Tonnè kraze m bal m pou yo, m fè yo kite frekan. Ou konn yon bagay Ti Kout, m felisite w wi. Antanke yon ti bagay ki kout ou arive marye, m vrèman felisite w wi. Ah mèsi wi Ana. E ou menm m wè k t ap fè kaka. Ou jwenn yon nèg konsa, ou pa tou fè maji pou w marye a nèg la, w ap fè kaka. Kounye a w kite de koulbòy ale. Mwen m pa pran nan kou sa. Si w wè chak nèg m gen yo pa t ka ret avè m, se paske nèg yo gen sou yo. Nèg yo e pa sèlman koke m epi ale non, nèg yo gen sou yo. Paske m fè anpil bagay, arive w wè m vin jwenn ti grenn nèg sa. M fè anpil wi. Bon, Ti Kout, sa w konn nan maji, kounya la, ou nan fè maji pou gason tou, Ti Kout? Ka Ti Kout. Eyy! Antouka, Ti Kout, m vrèman felisite w pou maryaj la. Bòn chans, bòn vi a de.